Hello guys, sa k ap fèt, jan nou wè la, se Jeff 709. N ap fè ti mache la, nou pral nan tounaj. Nou pral nan tounaj, men nou, men nou. Men nou. Men nou. Pa bliye, nou pral nan tounaj la pou feyton Lanmou mande pasyans lan. Se yon bèl pwojè li ye. Pa bliye, n ap tann, n ap tann. Nou abòne, like, fè kòmantè, n atis yo, n atis yo. Atis yo pase sou nou. Atis yo, jan nou wè l deja, kay madam Stacy. Stacy, san bliye atis Joana, ki te trèt mwen nan feyton an. Jan nou wè a mezanmi, pa bliye abòne, like, fè kòmantè, Jeff 509 tire CJ. Bagay konsa l ye. Kay kameramann nan. Fò nou pa bliye DMK 305 nan zòn nan. Alèz kameramann nan, se ka t ap fè nou bon travay la. Bagay konsa l ye. Abòne, abòne. Tounaj, tounaj, tounaj li ye. Jan nou wè a, jan nou wè a, sa se yon nouvo atis li genyen, tout timoun. Se. Ok fan mwen yo, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil.